Sara! Sara! Wi, tati. Gade yon koze, tifi. M pa konprann ou, Sara. Lè sa w ap dòmi toujou? Oh, vini tati, sa k pase? Oh, oh! Sara, ou wè jan bagay yo ye la, m p ap ka kontinye sipòte w nan kay la non. Poukisa tati, m fè yon bagay? Non, e pa sa, Sara, ou wè nan peyi etranje pa gen bagay sa, pa gen moun k ap aksepte pran yon moun mete dòmi leve lakay li pou l okipe l san ke l pa nèg li oubyen pitit li. M konprann tati, men ou wè m ap chèche travay m pa jwenn. Sara, m sonje w di w te gen yon tonton isit lan, tcheke li. Bon matant, m pa konn pyès kote isi an. Kote m konnen m pral jwenn tonton m? Bon fout m pa bezwen konnen sa w ap di m nan, mete w dayè Sara ou kòmanse gate san m wi, fout ou deyò nan kay la. Kote m konnen m prale matant w ap di m mete m deyò? Men Paul ta konn jet ou mal Sara fout ou deyò. Bon m di w Sara, si w pa t konnen kite m di w sa. Ou wè isit, se Santiago, Melipilla ak San Antonio l genyen, se pa ni Pòtoprens ni Petyonvil. Alò degaje w Sara, mete w deyò al keyi pwa ak sitwon, m pa konnen kote w prale an, mete w deyò al nan youn nan zòn andeyò yo pou wè si w te ka jwenn yon ti bras. M pa ka fè anyen pou ou Sara, fout ou deyò. Dayè Sara m p ap tande w menm, m p ap tande w. Ou wè, ou kòmanse nève m, ou wè w gate san m. M p ap tande w menm la. M p ap tande w. M p ap tande w. Fout ou deyò nan kay la. Pa fout gen piyay sa a Chili. Chili pa gen piyay ladan l. Mete w deyò. Deyò. Tati, lè w mete m deyò, kote m konnen m prale? M pa konnen Sara deyò. Pa fout gen piyay sa a Chili. Yo pa t pale w kòman Chili ye? Kote? Ou gate san m. Ale, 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 ale. Deyò. Deyò, m pa ka sipòte w la ankò. Deyò! Ti baay sou hip hop. Lavi Chili. Lavi Chili. Mwen vin rakonte w reyalite gen nan Chili, wo. Kite m eksplike w reyalite lavi Chili, wo. Oh, oh. Yon valiz nan do m, yon solèy sou po m. Tout lajounen m ap tcheke. Nèg ap ri sou do m, patwon bouke blo m. S on vye kontra m ap chèche. Mwen te gen foli antre Chili, mwen te vann tout tè m. Mete nan tèt mwen byen pase, men ale wè frè. Kouzen m te konn pale m de sa, m di w pa vle m dyaspora. Kwè m ayisyen se Sentoma, se lè nou wè nou kwè. Depi nan law, m kòmanse bat mizè, jiskaprezan m pa ka travay paske nèg poko gen kanè. Men 3 mwa a rive, se multa m pral peye. Chili reyalite, ou ka gen kòb nan men w, se vre w pa ka jwenn kay pou w anfèmye. Bonswa. Depi talè a m wè w chita la, ta sanble w gen pwoblèm. Èske m ka ede w? Non mesye, mèsi. Grimas! Genlè w konn e kòb pòch w ap mete nan men w? Woy, men kijan n fè konsa nou menm nèg Melipilla sa yo la? Madam nan chita la, m mande l èske m ka ede l, men l ap fè zuzu. Oh, li gen dwa pa reponn ou menn, li pa konnen w menn. Gèt menn, nèg sa yo menm, kijan n fè konsa nou menm? Bonswa madmwazèl. Men kisa w gentan gen a mesye a la ki tap pale di ansanm avè w konsa? M pa gen anyen avè l non. Mesye a annik pran m chita, li vin mande m si l ka ede m. M pa konn depi kilè te gen bon samariten konsa non. Bon, nèg Melipilla nèg sa yo, e konsa yo ye wi jan yo ye a. Bon, anfèt, non pa m se Jackson. E ou menm? Se Sara. Se Sara. Men m wè w chita la lontan vre, ki pwoblèm ou menm? Ah, m gen anpil pwoblèm. Kisa? Di m non. Yon matant mwen m te rete, li mete m deyò. Se vre m bezwen èd, men m pè. Ou pè? E pa Ayiti w ye la non. Kisa w pè a?